Bonjou, bonswa tout fanatik Naldo yo k ap gade nou nan lè sa. E ke nou santi nou kontan apremidi a pou nou te kapab prezante nou apremidi a. Men nou gen yon epizòd ki pral lage nan jou yo, m kwè si pa gen pi mal, dimanch si Dye vle, n ap estaf la ap ansanm kote ke nou pral lage yon bout videyo, yon bout epizòd, nou pral travay pou nou kapab travay, pou nou kapab tann, m kwè n ap tann sa, n ap tann sa. Nou ta swete nou menm k ap ki pral gade epizòd sa, kite yon kòmantè pou nou, kite yon like pou nou, pou nou kapab di kisa nou panse de videyo sa ke nou pral travay sou li a. Men sou ki tèm nou pral travay? Nou pral fè travay yon jou w ap anvi wè m. De sou tèm sa nou pral travay. Pa bliye, pa pèdi l, n ap tann ou, se la ke nou rete. Wi, frè m ak sè m mwen yo, tout moun k ap gade videyo a, se jan frè a di nou an, nou gen yon epizòd nou nan semèn nan k ap vini la, nou pral lage. E non pa m se Bòs Tizo. Salut mes amours, non pa m se Lovely, atis pa nou, atis peyi nou an. Nou se Victor Risley Officiel Prod. Pa bliye pataje, kòmante, abòne. Popo. Hello hello, bonswa ou bonjou fanatik mwen yo, sa pral depan de lè nap gade nou an. Pa bliye non pam se Djelina e menm jan frè a sot di a, pa bliye pataje, likes epi kòmante like. Hello mes amours, kòman nou ye? Kòman nou ye? Non pam se Samalie. Nou gen yon epizòd kap lage dimanch, pa bliye abòne, pataje, like, kòmante. Hello hello mes amours kòman nou ye bonswa bonjou depann de lè ke nap tande salitasyon an mwen salye nou anpil anpil e m renmen nou anpil map swete nou rete tann yon epizòd ke nou pral lage nan semèn nan ki pral vini an la non pam se Widlove watchow. Bonswa tout moun, sa depan lè nou pral gad videyo a, m ta swete pou nou pataje, abòne, non pa m se Darline. Donk, mwen salye tout zanmi pa m yo k ap gade m la pou le moman jodi a la. Mwen vre salye nou tout, bon, e dimanch si Dye vle nou gon bout videyo nou pral lage, e m panse ke n ap pataje. E moun k ap gade m yo pataje l a tout zanmi pa m yo, non pa m se Mackenson Joseph. Ki prezante jodi a la. Bon mwen salye tout fanatik mwen yo kap tande m la. Bon ya, ya. Hey, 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 hey! Fanatik mwen yo, bonswa, kòman nou ye? Ou konnen e non pa mwen se sè Djelina. Epi nou pa bliye abòne, pataje epi ti dwèt bouch la. Ay. Hello fanatik mwen yo, bonswa, kòman nou ye? Non pa m se Jedline, epi pa bliye abòne, pataje, epi ou konnen ti dwèt pouch la m renmen. Ay!